Jodi a m vin ban nou 5 rezon ki fè depi nou tou piti, yo abitye nou ansanm avèk yon bwòs dan. Ann ale. Nimewo 1, Plak ak kari. Bwose dan ou pèmèt ou retire plak ak kari ki akimile nan bouch ou pandan yon nwit. Sa ki redwi risk maladi zansiziv ansanm avèk kari. Aprè pati djòl santi a nan nimewo 2 a. Ann ale! Nimewo 2. Bwose nan maten pèmèt ou elimine move zodè nan bouch ou. Pa m nan bon. Sa ki fè w santi w pi fre e pi konfidan. Ou ka pale nenpòt. Nimewo 3. Enpeche maladi zansiziv. Lè w bwose regilyèman, ou diminye risk pou enfeksyon zansiziv lakay ou. Sa a se yon bòn nouvèl, ou pa t genyen l. Ann ale pou 4 la. Pou 4. Amelyore sante bouch ou. Sante bouch ou gon enpak sou tout kò ou. Sa ki pèmèt maladi kadyovaskilè. E sa ki pèmèt tou, ou ka gon ti boubout menm bo li pa vle bo. Ann ale pou 5 lan. Tout sa ke m sot di la yo, m swete yo retabli yon bon woutin pou chak grenn nan nou ki t ap gade videyo sa. E nou atire de li, nou like, nou pataje, nou abòne. Ann ale pou plis.